Hey, what's up guys? Nou wè kiyès se deja. It is your boy Big Josh and yes, mwen vin avèk yon ribrik mwen pa fè lontan, tizè rap, nou pral renmen anpil, ki pa lòt ke analize sa. Pou menm ki pale anglè, li se Analyze That. Pran popcorn nou, rale boutèy ou tou sou bwè men, sit back relax, paske nou pral pase yon bon ti tan ansanm. M ap pwofite ankouraje w, ou menm k ap gad videyo m yo chak jou, ki renmen yo e ki poko abòne, pou al fè sa kounye a sou YouTube. HMI guys sipliye fè li menm jan tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter ansanm ak TikTok a Joshua Mon Chéri. Buckle up, plezi garanti. Men tousuit aprè intro a. Holla. M spit venoms, m gen crack AIDS lan venom. Lè mic lan men m fè victims. Yep, your boy is back. E jan ke mwen te di l nan entwodiksyon videyo a, ribrik sa m pa fè l lontan, e li siyen Analize sa. Ou menm k ap gade l pou la premyè fwa, m ap raple w, li se yon ribrik kote ke mwen pran yon kesyon pami tout kesyon zanmi m poze m, swa sou Instagram oubyen Facebook, oubyen pa WhatsApp, mwen estime ki enteresan, e mwen vin avèk li la, nou pral vibe, mwen pral analize l, e piske nou konnen lè m ap fè show m pa janm rate okazyon envite nou pou nou entèrak, ebyen la nou deja envite pou nou kite opinyon nou anba nan comment section nan, paske mwen pa janm vann ide ke m ap bay levanjil. Se vre, n ap analize l, men opinyon nou, li konte anpil. Jodi a nou pral pale de punchline. Ou menm ki se tizè rap, m sè ke se yon mo ou familyarize avèk li, paske souvan nan rap, nou tande moun ap pale de punchline. Men anpil nan nou pa menm konnen kisa ki punchline. Damn, man! Nou pral pale de sa punchline nan li menm li ye. Se yon mo an anglè. Men an kreyòl, pou sila yo k ap gade ki pa pale anglè, m pral ede nou konprann. Punchline nan, se lè yon moun ap bay blag epi w rive nan pwen kote pou fè moun nan ri an. Nòmalman lè w ap bay blag, nan fen blag la, se la punchline nan ye, paske se la moun pral ri. M te renmen Ti Bato. M ap ouvri yon parantèz rapid, gen yon blag Ti Bato te bay kote ke li t ap pale, li gen yon bòn lakay li, epi li te gen de twa envite ki gen pou vini, men li menm, li ta pral sòti, li pa t ap la lè envite yo pral vini, epi l di bòn nan konsa, raple ke li gen yon chyen lakay li ki rele Dekwa. Epi l di bòn nan, kuit dekwa, lè moun yo vini pou yo jwenn kantite manje pou yo manje. Sa w kwè bòn nan fè? Li kuit chyen an, li bay moun yo pou moun yo manje. Punchline nan se la li ye. Paske bòn nan, apparently li pa t konprann lè misye te di l kuit dekwa, li te vle di l kuit yon kantite ase pou moun yo jwenn pou yo manje, ebyen li te prefere kuit chyen an k rele Dekwa bay moun yo ki t ap vini an manje pito. Sa se punchline. Si w ap tann yon blag konsa, m si se lè m rive nan pwen sa w ap ri. Ebyen punchline nan, li pa chanje, malgre yo itilize l nan rap, men konotasyon an, li pa chanje. Mentnan, kisa punchline ye lè n ap pale de rap? Punchline nan se yon teknik yon nèg itilize swa pou l reply oubyen pou l reyaji fas avèk yon rapè, swa ke l ba yon frap oubyen l ap reponn yon moun ki ba l yon frap. Rapè mwen estime ki MC yo, yo kab fè anpil punchline nan yon tèks la, epi w pa janm konnen ke gen de punchline, paske yo fè l yon fason subliminal, fò w gen bon sans epi pou w ap di, ah ok, sa misye vle di lè l di sa la, m pa janm konprann non sa sa vle di. Pa egzanp, gen youn nan bagay, yon nèg tankou Dat di, jouk jounen jodi a, li rete nan fason subliminal, li pa t yon punchline non, men l rete a devine. Yon tak dlo ki bay delij Noe a, se vre l parèt klè kon gout dlo, men nan kontèks li di l la, li te vle di yon lòt bagay. Men gen de rapè ki dirèk, m pa bezwen di twòp bagay, al tande yon nèg tankou Bricks, w ap pran anpil mizik, Barikad Crew, ebyen Bricks, se dan devan barikad li ye when it comes to punchline, paske li menm l ap ba w kout pwen nan dan devan w pou l rache l, ou pa gen pou al devine kisa yon punchline ye. Diferans ki gen ant yon rapè k ap fè punchline subliminal e yon rapè k ap fè punchline ki dirèk, se ke nèg k ap fè punchline dirèk lan, souvan track sa yo pi eksitan. Bon, nou konn Ayisyen renmen zen. Bon, pa Ayisyen renmen zen. Moun ki tizè rap, lè yo konnen Big Josh nan beef avèk Joshua, ebyen, yo toujou ta renmen konnen sa k ap di a klè e nèt. Koze vin fè metafò, ou konprann, vin ap lage pwezi, ap bay ti bagay anba chèl pou yo pa konprann nan, pou se devine yo pral devine oubyen yo pral pale nan baz. Kisa misye vle di lè yo pa janm fin twò renmen l. Beef se beef. 50 avèk Ja Rule, men nou ka wè pa t gen subliminal shot. Se te kout pwen adwat, kout pwen agoch, tankou de nèg ki sou yon ring k ap bokse. Sa k pi fò a oubyen gen plis moun k ap root pou li an, li come out. on top. M p ap fè videyo sa twò long non, men. Di m ki kote nou dakò avè m. Mwen di anpil bagay, m si ke gen de bagay mwen pa di la tou mwen. Nou se baz mwen. Lè m ap fè show, m toujou envite nou pou nou ede m. E, you know, si gen de bagay mwen pa di, pou nou menm nou ajoute. Ajoute kèk bagay ke m pa di konsènan punchline anba nan comment section nan. Men videyo a li kanpe la, wi. Paske m pa t pran twòp kesyon. Analiz nan se te sèlman sou punchline. Di m ki 5 rapè nan HMI lan nou konnen ki pi fò nan fè punchline. Mwen menm m pa kwè m ka come up avèk 5, men m konnen nèg tankou Baky trè fò, si w poko tande Doub Blan m ap envite w al tande, vrèman gen anpil punchline nan track sa, kote ke misye te nan yon ti beef avèk Roody Roodboy, nou sonje ebyen. Track sa se Doub Blan, m panse vrèman Baky kanpe an Kyokushinkai. Tèlman li bay yon nèg tankou Roody anpil frap, men Roody tou ki pa yon rapè, ta pral reply. E se te vrèman avèk yon track ki te gen anpil punchline. M raple m, padon, m raple m gen yon ba Roody ki toujou fè m ri. M te konn non kòm Baky, m pa t konn non kòm Blaki, kounye a kòmandon fè nan pye m. Yo, that shit was funny. Si w poko tande track sa yo, ou pa t konn de beef sa, m ap envite w, fè yon throwback, men fè yon retro al chache Doub Blan. E lè w chache Doub Blan, m prèske si w ap jwenn track kote yon nèg tankou Roody Roodboy te chwazi reponn. Te gen ti back and forth ki te vrèman, vrèman enteresan. M plis renmen sa yo. Baky se youn, men chanpyon an pou mwen, nan nèg ki gen punchline ki move e ki pi dirèk, se Bricks. Bricks, vrèman, men vrèman nan epòk beef Barikad ak Rockfam nan, man. Oh my freaking God, that nigga killed it. That nigga killed it. M pa menm, yo, Bricks tèlman bay frap, misye rive nan yon pwen menm nèg Rockfam yo chwazi rele misye Ti Radi. Tèlman misye bay frap. Non m se Big Josh, ou se Ti Zè Rap, e chanèl sa w branche a, ou pa twonpe w, li se HMI. Gars, si w poko abòne, sa pèdi, man. Ou poko swiv mwen tou sou rezo sosyal yo, erè nòmal. M ap ankouraje w al fè sa kounye a, Instagram, Facebook, Twitter, ansanm ak TikTok, @Joshua Mon Chéri. Ribrik sa m pa fè l souvan, men lè m fè l, e vibe li ye, man. Yon lòt edisyon konsa, soon. See you guys in the next one. Holla.